Se blan yo rele vin met lapè pou yo. Epi you got the nerve pou ap di ke w endepandan, ke ou otonòm, ou this ou that. Chak chen niche tèt bwa yo jan yo konnen. Paske lè maklouklou pa nan mouda nou, nou tout rele peze. Manman Tony Mix still anba. Tony Mix gen patnè anba. Tony Mix ap monte desann anba. Yes, se pou Tony Mix aji tankou Jezi devan Pilat. Lè Jezi te nan lakou Pilat la, Jezi, Pilat di Jezi, m wap fè mache fè live menm jan a Fernando, 18 mil moun ap gade w, wap di w se wa jwif yo. Jezi di, ou di l wi baz, Jezi pat fè gwo nèg. Enben se menm jan. Kite yo rele l vin jwe, vin pèfòme, paske rat la li menm li pa gen santiman. Yo rele l, yo di l vin pèfòme, poup, epi l pa al pèfòme, yo kidnape manman l. Menm jan yo te fè pou ti kouzen Mikaben nan. Nou menm a tout djòl santi nou an sou rezo sosyo pral vin monte la, a wi, lage mesye a, se sèl sa sèlman n ka di wi. Nou pa gen anyen ankò n ka fè non bann fake revolisyonè, e sa k fè mwen menm m pa fòk avè nou. Nou son kip malere k nan grangou, se pandan nou Etazini a la a n ap vin pran pòz nou pi brav. O wi gon dosye, Ariel, edede, nan raje tout jounen n ap foure djòl santi nou nan kesyon politik nan peyi a. Nou pa konn anyen, nou pa konn on merd, nou son kip kalanbè, tankou lè nou te Ayiti nou pa t ka jwe bezig ni teke tèt m ap sou e an an voye pa papye jounal, papye tikè. Kou n monte la bounda nou plen, m pa konn kòman nou dòmi. Pase Facebook la mwen menm m rele l bezig. Ayiti, lè epòk m t ap leve m jenn gason, pou w pase letan w al jwe bezig, ou jwe kat, ou jwe domino, ou file sèvant. Men de nos jours, ou konnen avèk letan vin gen entènèt, ou pa fè bagay sa ankò, se monte w monte sou entènèt la lè w vin radote, pale de Ariel Henry, men w pa konn ki verite Ariel Henry ap pase. Pale de Izo, Izo se chèf gang, sa k di w Izo se chèf gang mon frè? W ap endekste nèg la paske l p ap rele w nan kot. Bon l se chèf gang epi leta ayisyen nan peyi w pa fon travay avè l? Depi se moun mwen tande leta ap di tèl bagay de yo, ou pa fout yo anba kòd li poko gang. Chak jou Izo monte l fon nouvo mizik. Eske m ka rele l gang? Mwen m byen renmen ti mizik li yo, m jwe yo la nan show m. Black Coffee ouvè kò w kale kò w. Ou pa wè m jwe yo la nan show m? Nou son pèp tèt anba. N ap mouri tèt anba. Kòman m ta ka rele mesye a gang si lajistis nan peyi m pa deside fè kichòy? Ou pa wè kòman nou ye sou entènèt la chak jou nou gon moun pou n endekste. M ap gade sou paj mwen an la, maten an la m leve. Mwen wè on nèg, kòman nèg sa rele? On polisye ki gen on M50 nan men li, m tande y ap di nan Tigwav li se gang, madanm ni dis, madanm ni dat. I be like, I don't trust everything that I.